Yeah, 'cause nou gon zanmi, papa m toujou ap mande, depi papa m wè m toujou ap mande m pou li, kounye a m di, ah, li gen depresyon, bagay sa, kounye a papa m di, ou kwè depresyon egziste vre? Ou kwè e pa vant moun yo plen ki fè y ap plen, you know? You try to make sense of it. Tankou, èske sa se yon pwoblèm tout bon? Ou konprann? Menm si ou ta vle di yon Ayisyen, kòmsi ou depressed, ou bagay, yo pa, m sispèk yo pa fè w konfyans, yo pa kwè nan sa w ap di a. Right. Jan mwen renmen eksplike l, the way we kind of think about it, menm avèk Ameriken ki petèt gen plis, you know, knowledge. Right, knowledge about, si, ok, nou tout gen moman kote nou gen gon bagay ki rive nou, nou gen, we're sad, nou tris, atriste, or whatever. But lè l rive yon moman kote tristès la vin, ou pa ka leve nan kabann, ou pa gen pyès motivasyon pou fè anyen, apeti ou koupe, like, you know, moun nan kay ou pa ka pale avè yo, like, it's just, it's getting in the way of all the areas of your life. It's not just I'm sad and I'm able to get up and do what I need to do. It's just, it's a deep, like, I just can't, I can't function. I can't get out of it. So that's to me is what depression, when you, to the difference between yon moun ki gen depresyon avèk yon moun ki just ap pase yon moman kote yo, you know, yo gon ti tristès. Ok.